moun ki pastè san yo pa konvèti. Fòk se pa yon tit ki kenbe w anndan legliz la. Fòk se pa yon tit, paske semèn sa yo, nou panse ke nou bezwen grandi legliz la, epi ou di moun nan vin legliz mwen an, ma fè w dyak. Vin legliz la, ma fè w monitè. Vin legliz la, ma fè w pastè. Se sa k ap pase nou wi semèn sa yo. Nou gon bann moun ki pastè san yo pa konvèti. Epi lè yo vini, yo bezwen biwo, yo bezwen otorite, yo bezwen vizibilite, yo bezwen, epi moun k ap swiv mwen wi la, swiv mwen wi la, moun k ap mete espanyòl ak anglè ak fransè, epi l di w li pale an lang. E konsekaman, legliz la vin gen yon lit anndan l. Yon manm koral pa ka pale a yon lòt, yon monitè pa ka pale a yon lòt, yon pastè pa ka pale a yon lòt, yon dyak pa ka pale a yon lòt. Paske legliz la statik, n ap goumen pou pozisyon, n ap goumen pou vizibilite, n ap goumen pou pouvwa, n ap goumen pou bilding, n ap goumen pou lajan, n ap goumen pou pozisyon, paske nou pa gen konvèsyon. Legliz la vin statik. Ou pa batay an favè nanm ou.